menm jan avèk nou menm, Komite Santral SPNH, nou ka jis al fè yon ti mikwo-twotwa. Si n fè rive la nan CMPAP, n ap gade nan kondisyon kòman polisye yo ap travay. Si n rive Petyonvil, n ap gade nan kondisyon polisye yo ap travay. M t ap mande premye minis lan, ou ankò minis jistis lan de preferans, èske li menm li pran de mezi pou polisye yo pa pil sou pil anndan komisarya yo dabò pandan yo di yo met entèdiksyon pou polisye yo regwoupe? Si jodi an yo pa t poze de ak abitrè fas a polisye yo, tankou ka kòdonatè jeneral nou, Yanick Joseph, san rann kont yo mete yon entèdiksyon depa, se tande n tande manda dèyè l, arestasyon ilegal polisye Pascal Alexandre, donk m pa kwè polisye yo t ap soulve pou yo te di y ap pran lari. Donk, si ke polisye yo soulve pou yo pran lari a jodi an, an di se nan se enkapasite Leta ayisyen ki koz sa. Donk, ke minis jistis lan, li asime responsabilite sa dabò, donk pou polisye yo jwenn jan pou yo travay pou evite sa. Yon twazyèm kesyon. Ou t ap pale de pèsekisyon manm SPNH la ap sibi, men se ki jan de pèsekisyon? E nou di l nan konferans, nan tèks yo sot li an, nou gen kòdonatè jeneral nou, ke yo mete entèdiksyon depa pou li. Arestasyon ilegal Jean Pascal Alexandre. Konvokasyon polisye dèyè do lalwa. E ankò n ap di, polisye ki fè pati manm komite santral yo, kote ke depi mwa depi aprè lè nou fin jwenn korespondans ministè afè sosyal lan, nou ekri DG PNH lan ki se Normil Rameau, kote ke nou prezante lis efektif polisye ki pati komite santral lan pou yo efektye transfè an, yo pa janm fè l. Men jodi an la, sou lòd minis jistis lan, DG PNH lan, li transfere polisye, apre yo fin arete Pascal ki se youn nan manm fondatè SPNH, yo mete entèdiksyon depa dèyè kòdonatris jeneral nou, ebyen jodi an la yo transfere plizyè polisye, plizyè polisye ki fè pati komite santral SPNH la. Kote yo transfere yo? Ann di nan tout depatman, polisye an, si ke afektasyon se anndan SPNH pou l ta ye, yo va si yo transfere yo nan lòt jiridiksyon, nan lòt depatman. Donk se anndan SPNH lan, se kote biwo SPNH, se la polisye yo dwe afekte. On dènyè kesyon. E pou le moman, wi, y ap travay, nou gen 3 polisye deja nan komite santral SPNH la ki transfere. Bon, Pwofite pran yon minit de rekèyman pou tout polisye ki tonbe sòti jwen 1995 pou rive jwen 2020. Ak lapolis se yon jwazo de zèl. Youn dwe etabli bon rapò ak lòt nan enterè sosyete a. N ap pwofite salye tout polisye alawonnbadè k ap travay nan kat kwen peyi a malgre move kondisyon ak gwo difikilte pou mete lòd ak sekirite sou tout teritwa nasyonal la. N ap pwofite salye polisye ki nan dyaspora yo tou. Sendika lapolis la koube l byen ba pou salye popilasyon an ki toujou akonpanye l nan kad revandikasyon jis e lejitim li yo, ki toujou eksprime pasifikman, san melanje kesyon politik ladan l, paske batay sendika se batay dwa moun, se batay jistis sosyal, se batay pou byennèt, kidonk, jan nou toujou di l la, nou pa nan politik. Sendika lapolis la ap kontinye lite pou dwa polisye yo respekte, tankou meyè kondisyon travay, bon jan asirans, yon salè ki pran an kont kou lavi a pou nou site sa yo sèlman. Sendika a la pou fè respekte dwa polisye, pou foure je gade lè y ap fè yo abi ak enjistis, pou pote revandikasyon ak doleyans polisye yo bay enstans ki la pou sa, tankou Wo Eta Majò Lapolis la. Se pèsekisyon ke kèk manm li ap sibi tankou konvokasyon ak entèdiksyon depa yo mete kont kòdonatris jeneral la ki se Yanick Joseph, polisye de grad ajan 2, ak arestasyon abitrè polisye Pascal Alexandre de grad ajan 2, ak anpil lòt manèv k ap fèt pou transfere byen lwen manm sendika a yon fason pou yo destabilize travay sendika a. Malgre tout entimidasyon sa yo, sendika a ap kontinye mande polisye yo sipò yo ak tout popilasyon ayisyèn nan, polisye ki nan dyaspora a, pou toujou akonpanye l nan revandikasyon l yo, nan mach li yo, nan lit l ap mennen pou rive gen yon polis pwofesyonèl e ki depolitize, ki se sèl fason pou rann travay lapolis la pi efikas. Nan moman difisil peyi a ap travèse la, sendika a voye tout senpati l bay fanmi polisye ki mouri, bay polisye ki andikape yo, pandan n ap mande pou bon jan mezi prese prese pran pou polisye ki nan prizon yo ka benefisye mezi gratis ki te anonse pa gouvèneman an pou dekonjeksyone prizon yo pou anpeche polisye yo kontamine ak kowonaviris la. Sendika a egzòte Wo Kòmandman pou li mete yon espas pou pran chaj polisye ki enfekte pa kowonaviris la. Paske se polisye yo ki nan lari a ak popilasyon an chak jou. Yo vilnerab anpil. Yo pa ka rete lakay yo menm jan ak tout moun. Sendika a ap anonse nou byento biwo pou resevwa doleyans, konsèy ak revandikasyon tout polisye ap louvri pòt li. SPNH la pral chita ak enstans dankèt ki nan lapolis la pou li pibliye rezilta polisye anketè nou yo pou pibliye nou yo k ap bwè pousyè nan tiwa lapolis la. Sendika renouvle angajman pou pote jiskobou revandikasyon tout polisye pou yon lapolis pi fò, pi pwofesyonèl, k ap travay men nan men ak popilasyon an pou bay plis sekirite. Viv Ayiti! Viv PNH! Viv SPNH! Kòm nou konnen deja ke SPNH la pa lanse mach. Men n ap ankouraje tout mach polisye ap fè ki pasifik. Paske tout mach polisye yo ap fè se paske pwoblèm yo la, pwoblèm yo toujou egziste. Pa konsekan, depi mach la se yon mach pasifik, SPNH la ap akonpaye l. Mèsi. Yon dezyèm kesyon. Mwen se yonn nan avoka nan batri davoka SPNH. Nou menm tou ansanm avèk laprès, avèk lapopilasyon, n ap konstate ke jan prensipalman n ap di minis jistis lan, jan l ap drage polisye ki nan SPNH. Nou wè yo mete entèdiksyon de depa pou kowòdonatè jeneral la. Nou wè nan ki kondisyon, nan tout ilegalite, yo sot pran Jean Pascal, yo mete l anndan, malgre ke nou t ap swiv, m se youn nan avoka ki t ap swiv dosye a. Non sèlman misye pran yon arestasyon abitrè, yo pa respekte lè pou yo t arete l, yo pran l a 1 è edmi di maten, e yo pa menm respekte manda o flagran deli pou yo te pran misye. Sètadi ke nou wè kò, san ke nou pa ba w tout detay yo jan yo dwe vini. Nou wè ke jiskisi, lè n ap pale de lenspeksyon jeneral melanje ansanm avèk minis jistis lan, nou wè ke yo fè kò pou yo kraze tout mouvman. Alò, nou ka konprann, nou ka konprann nan ki kondisyon SPNH nan gwo batay. Batay sa a, li pa ka fèt san laprès. Dayè, n ap pwofite di an pasan, nan kèlkanswa sosyete kote demokrasi ap fleri, près pa ka fò si pa gen lapolis. Nan menm sosyete sa a tou, lapolis pa ka fò si pa gen près. Sa se de zantite ki youn endispansab avèk lòt. Se sa k fè nou menm, nou envite laprès pou mache ansanm avèk nou. E nou menm tou, nou tou pwofite fè konnen gen twòp dezòd k ap fèt. Pa egzanp, lè w ap pran kòman Walky Calix, Walky Calix avèk Hertz, Jean Richard Hertz Caillot, Jean Richard Hertz Caillot, jan yo pase nan boule figi laprès. N ap gade pou nou wè kòman radyo Kiskeya, yo boule l nan boule figi lapolis. E nou wè ke lè n ap pran minis lan, minis lan li itilize lapolis menm, mesye BLTS yo, pou pase menòt ilegalman nan bra yon ajan, nan bra yon ajan BLTS pou vin antre l nan prizon. Sètadi ke nou wè ke yo pa respekte ni laprès, yo pa respekte ni lapolis. E se de zantite ki kapab kle pou nou kapab pale de la demokrasi. Vwala. M ap konplete pou m di nou menm jounalis ki prezan la, menm jan avèk nou menm Komite Santral SPNH, nou ka jis al fè yon ti mikwo twotwa. Si n fè yon rive la nan CMPAP, n ap gade nan kondisyon kòman polisye yo ap travay. Si n rive Petyonvil, n ap gade nan kondisyon polisye yo ap travay. M t ap mande premye minis lan, ou ankò minis jistis lan de preferans, èske li menm li pran dè mezi pou polisye yo pa pil sou pil anndan komisarya yo dabò pandan yo di yo met entèdiksyon pou polisye yo regwoupe? Si jodi an yo pa t poze dè ak abitrè fas a polisye yo, tankou ka kòdonatè jeneral nou Yanick Joseph, san rann kont yo mete yon entèdiksyon depa, se tande n tande manda dèyè l, arestasyon ilegal polisye Pascal Alexandre, donk m pa kwè polisye yo t ap soulve pou yo te di y ap pran lari. Donk, si ke polisye yo soulve pou yo pran lari a jodi an, an di se nan se enkapasite Leta ayisyen ki koz sa. Donk, ke minis jistis lan, li asime responsabilite sa dabò, donk pou polisye yo jwenn jan pou yo travay pou evite sa. Yon twazyèm kesyon. Ou t ap pale de pèsekisyon manm SPNH la ap sibi, men se ki jan de pèsekisyon? E Nou di l nan, nan tèks yo sot li an, nou gen kòdonatris jeneral nou, ke yo mete entèdiksyon depa pou li. Arestasyon ilegal Jean Pascal Alexandre. Konvokasyon polisye dèyè do lalwa. E ankò n ap di, polisye ki fè pati manm komite santral yo, kote ke depi mwa da, depi aprè lè nou fin jwenn korespondans ministè afè sosyal lan, nou ekri DG PNH lan ki se Normil Rameau, kote ke nou prezante l lis efektif polisye ki pati komite santral lan pou yo efektye transfè an, yo pa janm fè l. Men jodi an la, sou lòd minis jistis lan, DG PNH lan, li transfere polisye, apre yo fin arete Pascal ki se youn nan manm fondatè SPNH, yo mete entèdiksyon depa dèyè kòdonatris jeneral nou, ebyen jodi an la yo transfere plizyè polisye, plizyè polisye ki fè pati komite santral SPNH la. Kote yo transfere yo? Ann di nan tout depatman, polisye an si ke afektasyon se anndan SPNH pou l ta ye, yo va si yo transfere yo nan lòt jiridiksyon, nan lòt depatman. Donk se anndan SPNH lan, se kote biwo SPNH, se la polisye yo dwe afekte. On dènyè kesyon. E pou le moman. Wi, y ap travay, nou gen 3 polisye deja nan komite santral SPNH la ki transfere. Donk, bon, e.